Byenveni sou Exavier Vidéo Production. Jodi a mwen back again ansanm avèk Sè Loveda, nou gen ane ane pase sou show nou te fè dènyeman ki te pale sou yon pakèt bagay sou Texpressing, Sè Loveda Naika. Jodi a sou Exavier TV Show nou nan lòt plato la, n ap resevwa Sè Loveda Naika ki pral pale de nouvo albòm ni, m kwè se premye albòm ni. Jis avan nou pral prezante nou Sè Loveda Naika epi pou nou pran premye poz nou. Salut Sè Loveda! Salut Exavier! Mwen kontan ansanm avèk nou. Sa fè lontan vrèman mwen avèk Xavier pa rankontre. Misye t al chinwa byen lwen, timoun nou ka wè sa janm chagren. Mwen big up tout zanmi m yo, tout fanatik Love Naika Toussaint, atis kretyèn Networking, mwen ansanm avèk nou. Jodi a show a se pou Exavier Production. Show a pa pou Exavier Production, show a se pou nou, Sè Loveda. Nou pral pran premye jingle nou, epi nou pral retounen ankò pou nou pale plis toujou. Abòne pa w, se ou k pou fè l. Nous sommes de retour après la pause. Jan mwen sot di nou an e jan nou wè la devan ekran. Nou pral pale sou albòm Sè Loveda Naika. Jis avan, mwen mande tout moun k ap gade show sa abòne yon fwa. Anba. Gade anba epi n ap wè kòman pou nou abòne. M sot moutre nou kòman tou pou nou kapab abòne ansanm avèk chanèl Exavier Vidéo Production epi Facebook ki se Exa TV Show. Nou kapab moute sou Facebook, nou kapab follow ansanm avè m ki se Exa TV Show. Sè Loveda, nou pral gen bagay jodi a, pral gen jwèt paske anpil tan mwen pa t wè Sè Loveda, men nou toujou kominike, nou toujou wè sou rezo, nou toujou pale e m konnen tout aktivite k ap fèt e mwen wè li lage yon si bèl videyo. Sa se pa mwen menm ki reyalize, se lòt reyalizatè pa nou ki Kap Ayisyen, ki rele ankò Jacques Design. Jacques Design, se yon trè bèl videyo, bèl imaj, bèl konsepsyon. Menm lè te ka gen plis bagay toujou, men ou konnen peyi te lòk alepòk, bon, videyo a yon ti jan kouri pip pap pap, yo gentan remèt sa byen vit. Sè Loveda, e konbyen tan w pran menm pou videyo sa reyalize? Bon, videyo a pa t pran anpil tan pou l reyalize, m kwè nou te fè 3 tounaj sèlman. Men sa k fè li te pran plis tan nan entèval yo, tankou si m choute jodi a, nou ka al choute an 8 jou, 15 jou ankò, se koz konjonkti peyi a vrèman, kòm ou te deja di. Men, m kwè nou kòmanse choute mwa novanm, je crois, novanm, desanm, janvye, nou te kite sa ap mache pou nou ka fè marketing nan. Epi fevriye, nou lage. Nou te lage 28 fevriye. Ok, men se koz sa yo ki fè videyo a pran tan oubyen se ou menm ki t ap bay pwoblèm? Non, m pa t ap bay pwoblèm, m pa t ap bay pwoblèm. E m ta swete Jacques Design gade nou la, l ap wè si Love se yon aktris ki bay pwoblèm, yon atis osi ki bay pwoblèm nan tounaj. M pa bay pwoblèm, men sof ke te genyen anpil lòt atis ki te gentan genyen pwodui nan men Jacques, ou menm ki vin dèyè do atis sa yo, l oblije sèvi yo avan w. Men depi mwa janvye, videyo a te gentan disponib. Atestan ke gen lòt atis li t ap travay pou li, nou poko te ka fè koreksyon tou sa pou nou te ka lage. Ebyen ok, Jacques Design kenbe la frape, mwen menm gade videyo a depi Punta Cana République Dominicaine, Sè Loveda te voye tiz la ban mwen, epi touswit mwen te gade, mwen analize, ya mwen wè tout bagay anfòm, kenbe la pou travay pi byen, pou fè plis bagay toujou, paske se pa yon bagay ki fasil, Kap Ayisyen pou reyalizatè kapab moute konsa, paske gen ti pwoblèm enèji, lòt bagay, monchè, Xavier Vidéo di w felisitasyon. Touswit nou pral antre sou albòm Loveda Naika ki gen pou soti la, m kwè ki nan studio oubyen k fini. Bon, m kapab di albòm nan jiska 80 pousan pou l reyalize, sof ke mwen gen 3 mizik nan lòt studio, nou gen pou nou ka fè yon ti rektifikasyon sou yo, koreksyon tou sa. Paske ou konnen mizik yo pral sou albòm, yo pa ka lonje yo ban mwen konsa. Alò, m travay nan 3 studio. Loaime Studio Sound, Maestro Sony, se li ki travay Kenbe m Jezi. Nou genyen ankò, Maestro Sony gen 5 mizik ke l travay pou mwen, li deja remèt mwen 5 mizik sa yo. Mizik ke nou sot fè videyo la ki se Kenbe m, avèk lòt 4 lòt mizik ankò. Nou genyen l nan Anwo Belè, GN Record. M konnen w konnen moun sa yo la. La m gen 4 mizik. Yon mizik m te fè an kolabo ki se Twòn Bondye sou Ayiti. Epi nou gen 3 pwòp mizik pa m. Alò se mizik sa yo n ap fè, n ap fè de aranjman nan yo avan ke yo remèt mwen. M gen Bless Family, Maestro Enock Saint Martin ki gen yon mizik ankò li ede m avè l sou albòm nan. Nou di se mizik frè Enock. Paske li te bay tout li menm pou li di Sè Love, èske w ap ban m otorizasyon m met yon mizik sou albòm nan? M di bon, fè sa w vle. Epi sa w tande a, 1, 2, pap padap, misye di m men tèks la, men odyo, men kisa, fè sa, fè sa, fè sa. Bon, e lè m rive nan studio a m kwè nou travay mizik lan, nou fin travay li. Frè Enock se Maten nan Bless Family, gwo, gwo kout chapo pou ou frè Enock. Misye se yon nèg ki gen anpil talan, m travay ak Enock men se te nan spòt lekòl, se pa marketing men LPCFP. Ya m travay avè se li menm ki te chante spòt sa, m konn se yon nèg ki pale pi byen, ki genyen anpil talan. Sè Loveda, konbyen mizik jeneral y ap jwenn sou albòm ou an? Non, n ap jwenn 10 mizik. 10 mizik, men èske Kenbe m Jezi Tèks Featuring ap sou albòm nan? Wi, l ap sou li. Ok, e grenn premye albòm sa ki kote w pwopoze fè l, èske se Ayiti oubyen Repiblik Dominikèn? Kòm m konnen se la yo ou vwayaje toujou, epi lòt moun yo pou grenn premye albòm nan, gon Joe Biden wi. Degaje nou, fè Sè Loveda antre la pou grenn premye albòm ni an fèt Etazini. Y ap jwenn grenn premye a k ap fèt kibò premye, an pa premye pati la? Ke Bondye fè l jan w di l la, m ta renmen sa tou. E pa paske m pa ta renmen fè sa Ayiti, m ta renmen fè l. Alò, m se yon moun ki trè poze nan lè m ap travay, nan domèn nan, nan tout bagay ke m ap fè, m toujou gen pasyans. Paske si m pa t gen pasyans, m pa kwè m t ap reyalize albòm sa non. Ha! Bon, m konn sa, m konnen, m konn bagay. Alò, m gen pasyans tou pou m tann Bondye pou fè wout avè albòm nan. Kote l ban mwen. Li ban mwen l Okap, m ap pran l. Li ban mwen l Repiblik Dominikèn, m ap pran l. Li ban mwen l nan Biden, m ap pran l. Kote l vle, m disponib. Sèl sa, fè paspò w mete la. Vwala. Ou te gentan tande sa w di la a. Mwen m swete albòm nan soti Etazini, ou fè toune entènasyonal avè li, ou antre Repiblik Dominikèn, Kanada, Ayiti, pou albòm nan mache. Men apre Frè Enock, èske ou pa gen lòt, èske ou gen lòt atis envite ki sou albòm nan? Wi, m genyen Gustave Jean Thony. Misye la nan konkou Henri Christophe Production. Misye kalifye pou final la. Alò, s on grenn atis, nou pral wè, m fè yon duo ansanm avè l ki se Kite m touche w. Oh my God. Kite m touche w Jezi. Voilà. Alò, pou pa panse se ou m di kite m touche. Ah, se mwen menm ou fè. Alò, mizik la e Kite m touche w, yon duo li ye, mwen menm avèk Gustave Jean Thony. Se yon trè trè bèl mizik. Tout moun m ba l koute l. M chante l deja nan plizyè aktivite sou enstrimantal, nou jwe avè l. Alò, se 2 moun sa yo m genyen, ke m fè duo avè l, Enock Saint Martin epi Gustave Jean Thony. Non, sa, m te, m tande yon ti feedback sou album nan m gentan wè pwal gen bagay son bagay tèt chaje. E mikwo an ajan sa yo la a, n ap gade la a, ki sou Love Dala, se premye atis evanjelik mikwo sa yo sou li. Lòt mwa m ap gen mikwo dò la, aprè album nan w ap gen mikwo dò la k ap, w ap fè entèvyou avèk mikwo dò la, la nou gen mikwo ajan yo anfas nou la. Sè Love Da, n ap pran yon ti kout poz, kòm dabitid ou konnen nou toujou pran yon ti kout poz pou nou moutre moun yo kòman pou yo abòne epi pou yo kapab gade nouvo videyo ou fenk lage la a. N ap pran yon ti kout poz epi n ap tounen. Ok, nou tounen apre poz la, nou sot gade videyo an, mwen menm gade l, m kwè nou kapab di tout sa nou vle di sou videyo an anba kòmantè videyo sa, anba live sa, anba show sa, nou kapab di sa nou vle, epi Love Danaïka ap wè yo, epi m ap tounen avè l nan yon lòt show ankò avan albòm nan, pase m ap live nan albòm nan, albòm nan ap fèt live depi kote atis la ap abiye a, pou l soti rive sou stage, tout bagay. Kòman albòm nan pral fèt? Pase èske se sou CD, èske se sou kle USB? Di m kòman moun yo pral jwenn mizik sa yo. Bon, m wè CD prèske pa rete sou moun yo ankò, sitou menm laptop yo kounye a yo pa mete plas pou CD sou yo. M te plis panse a bay li sou kat memwa. Kote moun yo ka viv menm videyo nou gen k pou sòti. Alò, sou albòm nan. Si nou wè m sòti 3 videyo, nou mèt kwè toule 3 videyo sa yo, n ap ka jwenn yo anndan kat memwa sa. E ni entèvyou, sa m panse, menm entèvyou m fè yo, paske kat memwa m kwè l ap 4 jiga, menm kèk entèvyou m fè kote m pale de lavi m, kote m di plis bagay de mwen, moun yo ka rejwenn li nan kat memwa osi. Sa vle di la. Yon kat memwa 4 jiga. 4 jiga. Y ap jwenn tout albòm nan ladan li. Wi. Y ap jwenn videyo mizik ou yo ladan li. Felisitasyon. Èske gen lòt atis evanjelik ki fè bagay sa? Ou kwè, ou kwè Frè Gab pa te fè l konsa? Bon, genlè e nan Nò sa premye soti. M pa konnen non. Si gen ki soti deja, di sa anba kòmantè show la. Men m konnen Sè Love Danaïka pral fè yon lòt bagay ki diferan nan vil Okap. Men ki andwa w ap fè l nan vil Kap Ayisyen menm? Bon, m poko fikse andwa. Paske sa m sa m genyen an pèspektiv pou m reyalize albòm nan, tankou w di, m ap fè l diferan de jan lòt atis yo fè l. Men avan, sa fè m poko ka pale sou sa, paske m poko fè demach yo. Sa vle di fò m fè demach yo pou m atenn objektif lan epi pou m di nou me sa m pral ban nou, me kote, me kote n ap fè vant sinyati lan. Paske aktyèlman la, m poko sou vant sinyati lan. Nou mèt tande tout mizik yo la, m ap fè tout mizanplas pou vant sinyati an, men m poko sou li, m plis sou rale fanatik yo, paske ou konnen depi lè ou kite Okap la, m vin manke travay menm jan. Pou m di nou byen, Xavier Vidéo, Balaguer, Judnel, se moun ki te leve m, ki te kòmanse ansanm avè m. Alò, nou kapab wè, pou kenbe m nan la, Xavier te Punta Cana. M pa ta janm panse Xavier ban m premye entèvyou. Sa fè m plezi. M pa. Pandan m vin la, e premye moun genyen nan show la ki se Sè Loveda Naïka. Sè Loveda, pale nou de sponsor ou, kòman ou ye avèk sponsor yo, èske tout gentan reponn, èske gen sponsor ki dèyè ki poko vini, epi m pwofite di lòt sponsor ki poko rive jwenn Sè Loveda a, album nan pwèske, non m pa ka di pwèske paske tout bagay fini. Album nan deja fini. Deja fini. Se grand premye la k rele li, rele li, nou pral wè nimewo Sè Loveda a anba, jan n ap gade la, rele Sè Loveda, di bon, m pa kwè sponsor non, nan sipò a. Wi, sipò. Pase yon sponsor okap nou gentan konnen pa gen sa men sipò nou kapab sipòte atis la jan nou kapab sipòte l. Machin, lokasyon, lokal, lajan, anvlòp, tout bagay nèt nou kapab sipòte atis la nan fason nou kapab. Mwen m ap bay sipò pa m ki se yon sipriz pou li menm li menm li pa konnen. Se yon sipriz m pral ba li men se nan jou grand premyè la l ap gen yon sipriz. Rapa de Xavier Vidéo Production. E pa mwen menm non, se pwodiksyon an k ap ba Loveda sipriz pa l. Loveda, nou pral kanpe show a la paske m konnen w fatige. Sè Loveda fatige paske m pran Sè Loveda la, li te gen anpil pakou l t ap fè. Li te nan reyinyon, preparasyon, dans pou albòm, pou lòt videyo. Li gen ki pral soti men yon sèl videyo m ap tann nan men Sè Loveda, li se yon afwo. Alelouya! Yes, li alelouya se afwo sa m ap tann paske m tande yon bagay nan studio a la, pito m poko pale, pito l soti, pito m poko pale. Sè Loveda, ou konnen nou pa ka kenbe anpil, salye kèk fan ou, kèk sponsor, epi pou nou kanpe show a la, epi nan grand premyè la pral gon lòt bagay ki pral fèt. Bon, mwen salye tout Gran Nò a, le mond antye k ap gade m. Mwen salye Atis Kretyen Networking yo, Sedazèk Ayiti, Solèy Solidarite ansanm avèk Edner Pierre Charles, Oseyan Adner, m pa ka manke moun sa yo, epi staff fanmiy mwen ki avè m, kouzen, kouzin, plis m gen 4 frè m ankò ki pa janm lage m nan pakou yo, m gen lòt fanmiy toujou. ki pa janm lage mwen, ki toujou ap swiv de prè e de lwen sa m ap fè. Epi Première Église Évangélique Luthérienne, Pastè Bernard, m salye Jètsemane, koral Jètsemane, m pa bliye nou. Alò, tout moun nou ke nou wè m pa site non nou, nou salitasyon trè espesyal. Mwen salye nou espesyalman. Jacques Design, mwen pa bliye singers ki te akonpanye m nan tounaj yo, lòt moun ankò ki te pote konsèy, Madam Mireille Toussaint, prezidant AKN, ki toujou la kòm yon konseye pou mwen, ki toujou ap di m, wi Sè Love, sa w di a fè sa, fè sa, e li menm tou li toujou ap di ke lè nou gon aktivite, Sè Love toujou ap di, Sè Mireille, fè sa pito, alò se konsa nou ye. Mwen big up medam Antrèl yo, alò se yon òganizasyon fanm Antrèl Ayiti. Mwen big up nou, tout fanatik, zanmi, ni moun k ap fenk vini yo, salitasyon pou nou espesyal. Mwen di mèsi avèk Exavier, mèsi a nou menm ki te prete m zye nou, zòrèy nou pou nou te ka tande m, e mèsi a tout moun ki gentan gade mizik Kenbe m nan e k ap pouswiv toujou. Mèsi Exavier, se yon plezi pou m te ansanm avè w. Babay! Mèsi tou sè Loveda avan m di babay avèk fan mwen yo, Repiblik Dominikèn lè yon atis evanjelik ap fè grenn premye album ni anndan legliz la, dènye kòlèt legliz la e se pou atis la, m pa konnen an Ayiti si l menm jan, m kwè pastè ap tande e l ap gade show sa, silvouplè Exavier Video Production mande 2 dènye dimanch nan mwa album nan pral soti a, mwayen sa yo se pou atis la, paske fyète atis la se fyète legliz la, se fyète asanble a, epi pou n fè Jezi kontan. Babay tout moun a la pwochèn pou yon lòt show, n ap retwouve Sè Love Danaïka nan grand premyè k ap fèt Kap Ayisyen ou Joe Biden ou Repiblik Dominikèn, n ap tounen nan yon lòt show pou nou konnen ki jou l ap fèt. Babay tout moun a la pwochèn. Pa bliye abòne.